E jodi a mwen nan men Chèf Jeff avèk Taliban e Kanaran. Sa vle di ke depi yè mwen avèk li, depi 9 è. Yè te konbyen? Fò bay dat la. Yè te 14. Dimanch 14. Dimanch 14. Yeah, pandan cha te vin atake nou, 3 cha, avèk nèg Jenèf yo k anndan cha k ap desann. Nòmalman. 4 mwen, li menm gentan jwenn solisyon pa l la deja, l gon ti piki l pran. Nòmalman, e m panse ke si nou pa nan goumen avèk Chèf Jeff, so nou menm pèp Gonayiv nou ka viv byen. Nòmalman, mwen viktim akoz de gwoup ke m ladan l. Paske m tande. Gwoup bagay WhatsApp, yo fè. Wi, yon gwoup Vini pou bon, yo mete m ladan l, so mwen m toujou tande, men m pa janm reyaji. Ok? Kounye a ap fòse nou fè motivasyon bwa kale. M pa janm reyaji. M just tande, men m pa janm reyaji. Nou konbyen k la? E nou se 10 ki la. E jodi a la, si Chèf Jeff avèk lè Taliban te se sont des méchants, pa gen yonn nan nou k t ap la. Men la sèl choz, mwen viktim akoz de li. Dwèt mwen koupe, zòrèy mwen koupe, so m viktim. Ok. Mwen nou gen bib nan men nou wi, kiyès ki ba nou bib sa yo menm? Li di nou pran Bondye kòm sovè pèsonèl nou, olye ke pou vin gaspiye lavi nou paske ak kouraj ak fòs nou gen anpil travay nou ka fè pou Bondye. Se pa vre? Ok. Pa gen lòt moun ki ta vle pale madam? E ou menm? E ou menm manmi, ki laj ou? 70 ans. 70 ans. Yo pran w y ap fòse w pou w antre nan mouvman sa. O dyab. E ou menm madam? Wi. Mwen menm se tande m tande tout moun ap di. Kòman non w rele? M rele Nirva. Nirva, ki bò w abite nan Onavil la? Onavil 22. Ok. E tande tout moun ap di, nou ka tounen lakay nou, nou ka tounen lakay nou, m vin bat pousyè, m sa ka vin pran bagay, vin pran bagay. Kounye a mwen menm, mwen fè tout lè nesesè mwen vini, paske m te bezwen vin pran bagay mwen lakay mwen. Men lè m vini, sa yo te di a se pa li k fèt. Depi byen bonè, nou nan men Taliban. Olye de sa, lè nou nan men yo la, e cha ap tire, se yo k ap fè kouvèti pou nou pou nou pa pran bal. Ok. Se yo k ap fè kouvèti pou nou pou nou pa pran bal. Antoulèka, mwen menm, mwen ap tann, m bezwen tounen lakay mwen. M ap tann lòd Jeneral Jeff pou m tounen lakay mwen. Ok. E ou menm patnè avèk chemiz sa a? Wi, non pa mwen se Kolab, anpil moun nan Onavil rekonèt mwen. Paske yè mwen te resevwa motivasyon e pa yon pye zanmi, paske mwen pa t sou gwoup ni pou bon, m pa sou gwoup la. Men m te sanse vini vrèman pou m te kapab rantre lakay mwen. Men m te panse se yon bagay serye mesye ini pou bon yo te sanse fè. Men se pa anyen vrèman yo te fè. Paske nèg yo pa fè anyen ki serye, paske nèg yo te fin di konsa pa gen nèg taliban yo nan Onavil, epoutan chak kote ou pase ou jwenn baz nèg yo. Se nèg yo ki yo, se mesye taliban yo ki okipe Onavil nèt. E anplis ankò, mesye yo te fè konnen ke se nèg taliban yo mache kase kay moun, bwote bagay moun, vòlè bagay moun, se pa vre. Paske anpil kay yo te di m ki kase, lè m rive nan yo, mwen jwenn kay yo pa kase. Kay yo rete nòmal. Boutik Jean Claude, m kwè gen anpil moun k ap tande m. Boutik Jean Claude, yo te kouri rimè di m boutik Jean Claude piye e bwote tout bagay ki ladan l nèt. Mesye yo te pran kay Jean Claude fè baz. Ebyen lè Jean Claude rive, se li menm ki pran kle l ki ouvri pòt li, l antre anndan lakay li wi. Boutik la pa gen anyen k pèdi ladan l non. Lakay pa m, m pa pèdi anyen lakay pa m non. Sa m pèdi yè yo, se sa m pèdi sou wout. E pandan ke mesye yo te sanse pran nou, e valiz la te tèlman lou, m kite valiz la, m pèdi sou wout, men m pa pèdi anyen anndan lakay mwen. Ok. Wè, mesye taliban yo depi yè yo ansanm avèk nou la, si yo te kriminèl, pa gen youn nan nou 18 sa a ki t ap echape. Okontrè, men nou vini la, yo sanse ansanm avèk nou depi yè aprèmidi, depi yè dimanch ki 14 la, a nos jours nou ansanm avèk yo, yo ban nou bib, bagay, pale ansanm avèk nou. Aktyèlman la a, kote m ap pale ansanm avèk ou la, avèk nou an, se jeneral Jeff ki ansanm avèk nou la a, k ap sanse konseye nou, k ap ban nou seri de pawòl, se byen. Mèsi. Dakò. E ou menm bèl madanm, ou ap ouvè bib. Mwen menm, m pap pale non fanm. Ou pap pale? Dakò. Ou pa vin di anyen? M ap fè dyalòg la pou nou. Bon, m ap di, sa m ap di pou moun lavil, m ap di ke si nou gen yon modòd n ap tann se Jeneral Jeff k ap ba nou, pou nou ka tounen lakay nou. Nou p ap pran modòd nan men pèsòn ankò. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mwen mesaj pa m m ap fè pase pou nou. Jeneral Jeff pa gen pwoblèm a pèsòn moun Onavil, ni pèp, ni moun ki ta abite Onavil, ni sa k pa pèp, m pa konnen. M pa gen pwoblèm a moun. E sof ke gen 2 eskwokri ki pran pòz jounalis yo, Morvan TT ki kache lòt bò dlo, k ap voye moute, k ap mete moun yo nan yon moman ki difisil, k ap mete moun yo nan yon batay ke moun yo pa ka jere. Ok. Sa li menm pa li ki enpòtan. Men sof ke sa k ap pase anndan Onavil lan, e pa Taliban yo k koz li. Nou menm, nou pa sou fè gè avèk moun Onavil, nou konnen moun Onavil, se pa yon pakèt fanm, gason, moun legliz e moun sòt k abite Onavil. Nou pa t ap ka goumen avè yo. Sof ke men ki sa k pase. Mazora pran chen mechan, li entegre l anndan Onavil. Iska Belekou bay chen mechan lòd, di l y ap ba l ranfò pou l kenbe goumen avèk Taliban yo anndan Onavil, yon fason pou Taliban yo pa atake Jenèf nan lòt prent. Sa vle di, moun Onavil pran nan yon gètapeng. Moun yo konnen k ap ede yo a, se li menm k ap detwi yo. Sa vle di, m ap tou fè moun Onavil konnen. Iska Belekou bay chen lòd pou chen vin fè bonè l nan malè moun Onavil. Sa vle di Mazora, se li menm ki mete nou nan sa nou ye la. Se li k premye eskwokri anndan an. Pi fò cha nou wè k ap vire yo se pa polis. Leta pa konn sa k ap fèt anndan Onavil la. Dayè leta poko bay oken operasyon sou dosye Onavil la. Sa vle di, cha nou wè k ap goumen la yo se ti polisye Jenèf, nèg k ap maniganse pa gang Jenèf, Nèg ki konn achte bal pou gang Jenèf, nèg ki konn achte zam pou gang Jenèf, se menm yo menm ki vin melanje a nèg chen yo la. M kwè tout moun la, lè nou lòt bò a nou wè cha yo. Nou pa wè bandi ladan yo? Nou pa toujou wè bandi nan cha yo? 4 ponyèt kanpe lòt nèg nan cha yo? Ya, sa vle di pou m moutre w, sa vle di gè k ap fèt Onavil la e pa taliban yo ki kenbe l, ki bay moun yo pwoblèm. Ok, lè pèp la li menm chwazi pral pran desten l an men pou l konnen reyalite a. Bon mwen demen si se pèp Onavil mande m pou l tounen lakay li, Onavil gran ouvè men kay tout moun yo la. Kay tout moun yo la, kay nou tout la pou nou tounen. Bon depi yè nou nan menm la, yo vin la y ap tire 4 ponyèt vid atè, e chak pran l k al avè l. Pandan y ap fè djòlè di yo manyen taliban yo sesi, yo pa janm ka di yo konbyen k rete. Bon, pandansetan, y ap fè djòlè tout kote di yo manyen taliban. Yo pa janm di non 18 moun sa, si l rete nan men taliban yo. Sa vle di lavi nou vin pa enpòtan non, pou moun. Peyi a pa gen okenn jounalis okenn moun non. E kounye a e mwen k ap fin fè videyo sa k pral lage l bay peyi a, pandan y ap di m kriminèl m sesi m sela bon wi. M vin konprann sa k pase a. Tankou y ap, depi yè y ap tcheke telefòn mwen. Pandan ke m pral pale avèk gwoup Ini pou bon, yo retire m sou gwoup la. Alèz. Sa vle di pou yo moutre w y ap fè nou fè sa, men yo konnen nenpòt lè n viktim nou viktim nèt. Men sa k ap fèt la li gon yon maj de manèv dèyè l. Men, On sèl mo m ap di. M ap di w yon gran mèsi paske mwen menm, mwen menm se timoun ki leve lasite militè, m te abite Onavil, malgre m vin la m te vin dèyè m pran yon vye machin atravè tout vòl ki te voye. Mesye yo pran nou yo ban nou lavi yo pa fè nou okenn sa k mal. Menm lè gen nan nou k pran kou, men m konnen sa t ap toujou rive, men yo ban nou lavi nou pa gen anyen. Mèsi pou desizyon w te pran an, ou te di kenbe moun yo, w ap ba yo lavi. Sèlman sa m t ap di. Ebyen ok dakò zanmi m, sof ke bil sa nou wè m ba nou an, piga nou pran l pou jwèt. Nou tande? Menm ke n pa ta anvi kenbe sa m ba nou an, nou ka achte yon lòt parèj li pou n kenbe. Ou wè nan tout bagay, e Bondye k fè tout. Sa di wè mwen menm tout manti wè yap fè sou mwen yo, m toujou konnen e Bondye k wè sa m fè. Moun kap pale yo pa konn anyen, m pa ka jije devan okenn lèzòm. Pou tit yo ban mwen pou non m genyen an. Pa gen lèzòm ki ka jije m. Kit jij, kit moun kap pale, kit bagay. Ok sèl Bondye nan syèl la m konnen k ka jije m. Dakò mezanmi? E. Chèf Jeff, nou vin la e tout bous nou gaye, kòmsi m pa di nèg yo pran yo non, kòmsi yo pran yo ouvè, yo mete l nan pòch yo. E m kwè ke yo te chire tout pantalon yo, kle, tout bagay sa yo, e yo gaye. Nou pral tcheke tout bagay nou pou nou nèt. Epi m ap bay, m pral bay nou chak e kòb pou nou antre lakay nou, kòb machin pou nou antre lakay nou. Mwen menm m pa gen anyen la. E m ta renmen al lopital chèf Jeff. Ok. M al pansman bagay bon e li malè deja. Mwen menm tèt mwen pete la. Ok. Chèf Jeff. Bon lèt mwen m ap di yon sèl bagay tou. Mwen menm m gen lavi m di Bondye mèsi. Men lè m t ap vini an se yon batri m te prete èske m ap m pa konn si m ap jwenn li sa depan m pa konnen. Paske te nan. M ap jere tout bagay sa yo pou nou. Ou tande? Dakò. Chèf Jeff. Mwen m te sot pran de twa rad pou m te ka al legliz, m te kite l depi nan sitèn kote yo te pran nou an, m te kite tout rad sa yo mwen. Men m gen tèmòs mwen tout tonbe nan ravin nan. Epi m te di lòt chèf la, e kat elektoral mwen, tout te nan Ya m ap fè yon tcheke pou nou. Nou mèt tèt frèt. Men chèf, silvouplè m ap mande w, èske Pandan nou la nou pa ka rive lakay nou. W ap ban nou yon lòd kounye a. N ap gentan diskite sou sa avan m voye nou ale pou m di nou kisa n ap fè. Tande? Dakò. Enben oke. M pa konn si yo pa boule. Fòk se pa 18 pou n pase, pase devan Barè Ble. Piske nou la, nou pa ta renmen ke pou n al pase devan Barè Ble, paske nou pa konn ak kisa, ak kiyès nou pral rankontre. Yon nèg Barè Ble, yon nèg Mazora, yon kriminèl, yon bandi k toujou lòt bò a. Nou trese yon wout pou nou, pou nou kapab tounen nan lakay. Dakò, m ap ba nou wout pou nou ale. Dakò.